Nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Nou make sa, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Tout moun ki t ap jwaye yo, m ap di nou sa, sa fèt la, e sèlman tout fòs yo, paske anba syèl ble sa, m te toujou konn di sa nan live mwen yo. Vwa sa a n ap tande la, èske nou konn kiyès li ye? Vwa sa a se Guerby Geffrard. Guerby Geffrard se polisye SPNH 17 lan ke nou konnen nan Fantom 509 ki gen avi de rechèch dèyè l. Nan jou pase yo la ke bri t ap kouri atravè tout rezo sosyo yo avèk foto l kote ke l t ap benyen nan san l, kote li resevwa 5 katouch ke bandi ak zam t al tire sou li. Polisye sa a, ke tout moun konnen ki mouri ap tann jiskilè ke yo pral fè antèman polisye a, ebyen donk polisye a soti byen vivan, li di se gwo dyab yo avèk grann sentàn ki mete l deyò. Yo al pran l kote l te ye a, yo ale avèk li. Donk kounye a li leve pi rèd pou ke li kapab konbat avèk travay ke l gen pou l fè a. Hum! Ou bezwen konnen plis toujou? Fon ti rete tann nou. Nan yon ti tan, n ap retounen. Bonjour, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Si w poko abòne avèk chanèl la, pwofite abòne ansanm avèk chanèl la kounye a, aktive ti klòch notifikasyon an pou chak fwa ke nou monte yon nouvèl videyo pou w kapab rive jwenn li nan tan reyèl. Sonje, pataje videyo a. Waw, le diable s'existe. An Ayiti, nou wè gen anpil gwo bandi anndan peyi a, anpil polisye tou. Anpil gwo moun anndan peyi a, men yo pa janm gen pwoblèm. E nou tande gen dyab tout kote nan peyi a. Gwo bandi sa yo, yo jwenn kote pou y al mete pwen sou yo pou yo pa pran nan katouch, menm jan avèk anpil polisye ki fè l tou, menm jan avèk anpil otorite, lè yo fèk pran pouvwa a, y al mete dyab sou yo pou moun pa fè yo mal. Fwa sa a dyab la moutre pouvwa l ke li egziste vrèman ann Ayiti, menm jan anpil moun pa ret kwè ke dyab la egziste. Men nou toujou konnen gen moun ki di se pa rapò avèk fason ke nou te pran endepandans lan ki pèmèt ke jodi a la a, ke tout bagay sa yo ap pase anndan peyi a. Polisye sa a n ap gade nan imaj sa a se polisye Guerby Geffrard ke nou konnen anndan SPNH 17 la, ki se delege SPNH 17 la. Ke lapolis lage avi de rechèch dèyè l paske fè kwè ke non l ta site nan polisye fantom 509 yo ki t ap fè dezòd nan peyi a, mache kraze biznis moun. Guerby Geffrard mouri. Tout moun tande ke Guerby Geffrard mouri, ke non Guerby Geffrard ap fè bri atravè tout rezo sosyo yo avèk imaj videyo kote l ap benyen nan san l. Jodi a, apre 3 jou, Guerby Geffrard ta sanble resisite e l leve pou l pale anpil bagay, selon yon entèvansyon ke l gen, yon entèvyou ke l ta bay avèk John Colem Morvan sou radyo BBJ FM. Hum! Se gwo koze. Li eksplike anpil bagay nan entèvyou sa a, ke se Grann Sentàn, ke se dyab li yo ki sove l. Men l wè moun ki t al tire sou li yo. Hum! Men dyab la di l, ou poko kapab mouri Guerby, fòk ou leve paske w pral nan batay. Guerby Geffrard di ke bawon pa t resevwa l. Men anpil moun ap di, èske se yon montaj? Se kisa ke l te ye? Èske se pou l te kapab kalme bris ki te genyen nan lari an a kesyon de avi de rechèch lan? Hum! Olye pou n pale twòp, bon n kite w, lèse m kite w swiv entèvyou a. Yo, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Nou make sa, nou p ap janm kriye pou mwen ankò. Tout moun ki t ap jwaye yo, m ap di nou sa, sa fèt la, e sèlman tout fòs yo, paske anba syèl ble sa, m te toujou konn di sa nan live mwen yo, syèl ble sa pa la pou l kouvri tèt mechan sèlman, li la pou l kouvri tèt tout moun ki jis, ki dwat, ki entèg, ki ap batay pou sa ki jis. Non sèlman m di n sa, Geffrard Guerby is back nan tout bitasyon, nan tout espri yo, nan non Sentàn, Charitab Ansafolè, nan non Senjak, nan non Ogou Feray, nan non tout espri yo, nou tounen, nou back ankò, nou pral batay. Polis yo, nou pral alèz. Geffrard Guerby tounen pou l batay. Klè. Lajenès, fòm e jodi a m ap fè nou konnen ke Guerdy Geffrard se fanmi John Colem Morvan kot manman. Guerdy Geffrard se jodi a m ap rekonèt Guerdy Geffrard anndan Jan Rabèl li soti nan peyi papa m menm. Sètadi m ap konnen misye se fanmi m Guerdy Geffrard sa ye, sètadi John Colem Morvan nan batay kounye a la a. Ebyen, mwen John Colem Morvan m ap fè konnen ke lemond konnen ke manman m se fanm Bonba de polis, la fanmi Josiren, tout moun konn sa. e sou Jan Rabèl, tout moun konnen m se lafanmi Jefra. E tout moun konnen m fèt Mol Sen Nikola. Sa vle di jan pa m se moun Jan Rabèl, m fèt Mol Sen Nikola, manman m se moun Bonnwadopolis. Epi nou pral batay. Moun Nòdwès, e Sentàn soti nan Nòdwès, e menm kote avèk nou, Ansafolè. Sa vle di nou pral batay. Batay la poko fini. E bawon pa aksepte batay la fini. Se sèl vivan ki. Lula pi rèd nan bounda yo. Batay granmoun an fòs. Ebyen, ki prèv ke kòm tou di sa yon jou, fòk chak Ayisyen manje pa liks pou yo. Fòk chak Ayisyen, yon viza pa liks pou yo. Al viv nan peyi etranje pa de liks pou yo. Nou pral batay. Sof ke m ap di nou, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, mwen tounen, e avi de rechèch pa avi de rechèch, m back, nou pral batay paske nou dwat, nou entèg, nou pa kowonpi, nou poko janm pou mande esplikasyon nan enstitisyon an depi lè m te vivan pou jiskaske m mouri, pou m retounen ankò la, nou pral batay paske nou pa gen pou n pè, paske lemond aksepte pou nou batay. E se kounye a m ap gade m wè konbyen moun ki te fè batay, ki te kanpe avèk Jefra Guerby, pase m ap monte sou Facebook la, sou paj kèk moun mwen k ap montre m ki kriye ki te gentan genyen nan tout 4 pwen, 4 kwen kontinan nan peyi a, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik, Loseyani, nan tou le 5 kontinan, m gade mwen tout 4 kwen peyi Dayiti, m gade mwen kòman moun t ap rele anmwe. Ebyen jounen jodi a mwen John Colin Morvan, monchè, m di Bondye mèsi, m di tout espri yo mèsi, m di bawon mèsi ki pa t aksepte resevwa kadav la. Nou pral batay. Les policiers, je suis là, je serai toujours là et la bataille continuera jusqu'au tombeau. Gaby, mèsi. Pitit ti Jak Majè pa konn pèdi batay. Jamè. M poko ka batay paske m pèdi anpil san, m pèdi anpil san, m poko ka, m ap reponn mwen pa twò lontan paske m ap tann ti madanm nan, se tann di m se li k ap voye m, ke li k ap retounen m, k ap di m men kilè pou m. Grann Sentàn cheri! Mèsi, mèsi, mèsi. Jounalis, ligne télévisée, Se moun k ap batay ki fè listwa. Bann souf kout. Jou ènmi an bare nou, n ap koupe fyèl yo. I am back again e nou pral batay. N ap tounen fòs. N ap batay frè m, m toujou la. Sof ke m poko gen lòd pou m boule beton an. Lè se tann Charitab Ansafolè bay lòd, n ap boule l pou n di gouvènman an fòk peyi a gen sekirite, fòk tout moun ka viv byen, pou n di Léon Charles pou si yo pa ka bay sekirite, ke yo demisyone, ke nou pa rekonèt yo kòm moun k ap dirije peyi sa ankò. Mèsi bokou John Colin Morvan. Fò m di w ke sa k fè w pale avè m jodi a pa achte figi w ap achte figi m, se rete w te rete, se rete w te rete ou te dous avè m pou w pale, vin pale ak John Colin Morvan. Ou pa gen. Sa vle di, se sa k fèt la John Colin Morvan, pou m di sa, pou m ka ranfòse l, se pa ou, se pa pou achte figi, men se granmoun k ap travay la, ki rele Sentàn Charitab la, se li k di, se avèk yon nèg Nòdwès pou m parèt. Menm jan m te nan yon disparèt mwen, fò m fè konnen ke kiyès ki rele Sentàn Charitab la. Li lakay pou lakay, pye bèf pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Ou konnen m poko gen fòs a di nou pèdi anpil san, men m konnen ki n ap ranplase san yo. Zanmi m, bagay retounen nòmal. Bat bravo pou tèt ou, n ap kenbe kontak san presyon. Salye zanmi an pou mwen, lè m di zanmi ou konn sa sa vle di. Wè, an fanmi, an fanmi, an fanmi. Ok brother. Mèsi dèske w patisipe a fò w pale avèk. Anpil respè pou ou John Colin Morvan. Pèp ayisyen m renmen nou, nèg moto, nèg taksi moto, nèg kamyonèt yo, laprès, m konn nou renmen m anpil. M renmen nou anpil, tout moun ki dwat nan peyi a m renmen nou anpil paske nou renmen m. Tout moun ki dwat nan lòt peyi yo, nou renmen m, mwen renmen nou anpil. Nou pral batay, m konnen nou kwè nan mwen, nou pral batay. Mèsi anpil. Ki Sen Jak ki voye l tounen e apre kantite bal nèg yo te ban mwen. Mesye men Gaby Jefra ap pale nan BDG. Abrite m yon kote paske konnen m pa t li sikile. Ebyen nèg yo te vin avèk objektif la e se sa yo akonpli objektif yo, misyon yo akonpli men misyon pa Bondye potko janm akonpli paske nou wè nou la, nou wè. Yo mete souf de vi nan nou sof ke nou kote nap pran swen paske jounen jodi a e sof avantaj ke m genyen menm ke te fè nwa m te wè figi kèk nèg nan moun ki te ki te vin fè aksyon yo m te wè figi yo e sesi map e nan pòt e nèg pòtoprens mwen ye map map retounen sou yo e map m gen pou m aji tou mwen menm m ta swete ke sèlman menm jan ke yo voye m ale nan nan pwas yo y al jete kadav mwen byen lwen. Ebyen, jounen jodi a, nan non tout bitasyon, ni manman ni papa, nan non Grann Sentàn Charitab Ansafolè ki vini parèt devan m, e bon, paske pandan m pa konn pa paske m jis wè kòmsi m nan yon vizyon, mwen wè se yon ti madanm kout ki gen yon ekip chèn lò nan kou l ki parèt devan m, li di m ap ba w lavi, ou ka mouri paske batay polisye yo poko fini. Epi lè m pandan m gade mwen benyen an san. E apre sa, li jis pran, li di, m pral avèk ou, m pral mete w depoze yon kote, fanmi w pa dwe konn kote w ye, epi lè pou m voye w tounen, m a voye w tounen. Bon, m jis yon kote m ap pran swen, men madanm mwen, pitit mwen, manman m, pa gen okenn fanmi ki konn kote m ye. Kenbe. Pa konn kote m ye, sof ke se pa n charitab, li di m l ap voye m tounen tann lè l prè e li k ap voye m, li k ap voye m tounen e kote nan figi mechan yo pou m al kontinye batay polisye yo. Gaby m wè bagay yo maten an m met 2 men nan tèt plis ke 5 bal nan kò Gaby, Gaby tonbe, Gaby pandan lopital, Gaby de prefè 3 jou, Gaby retounen sou tèren an, Gaby, bon bagay sa m bagay sa m pa ka pale l, m.